Mwen m bezwen manje, e sa k fè m mete bòl la atè a. M bezwen manje, nou nan chomaj, gaz chè nan kò nou, pa gen pwoblèm mwen menm. Galon gaz la vann 300, 400 dola dèyè do lalwa. Lalwa li menm, galon gaz, m vle gaz la tounen nan menm pri l te ye a. Gaz la 201 goud, 35 dola pou dyezèl la, pou tout bagay desann. Men si Ariel pa kapab fè anyen, l pa ka gouvène yon peyi ak tout pèp sa k ladan l, swa l lage pye l. Li lage pye l, ou konprann? Se sa nou mande nan peyi a. Ok, mèsi bokou. Ok, ok. Nou, swa nou pa la, vòlè a rapid pou l ban nou. Depi l pa ban nou, nou la jiska zòd. Jiska nivo nòd. N ap nan lari a la sou kote. Ok? Men se yon granmoun ki di sa. Men kilè n ap kanpe mouvman sa a? Nou la pou jiska lè l demisyone. Nou la jiska nouvèl òd. Jiska lòd. Ok? Nou grangou. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Kòm yon granmoun, kou m gade cheve m, kòm m pase mizè nan boule kawotchou. Ariel pa ban nou anyen pou nou viv. Si l te prezidan menm, nou t ap mouri. Nou te di e Jovenel ki pa t bon. E te di e Jovenel ki pa t bon. Kounye a sa k pase? Ann ale. Nou pral fè makèt. Nou pral fè makèt. Nou pral fè makèt. Nou pral fè makèt. Sektè prive a aranje li. Si l bezwen l konnen l ap kraze mas popilè a li menm. Nou gen plis lajan nan peyi a. Nou pa kapab viv nou menm. N ap met grenn nan mouda n, nou pral nan tout makèt Petyonvil yo. Ou konprann? Nèg gaz yo, n ap rive sou yo. Ou konprann? Anyen ditou, ditou, ditou. Kounye a nou menm nou kanpe sou kote. Depi misye pa di yon mo pou nou, n ap la jiska lavi lamò. Revolisyon an kòmanse. Ok? E nou gen manchèt, nou gen rach. Nou pa gen zam, men nou gen wòch, nou gen manchèt. Men nou p ap kanpe mouvman an? Non. Nou la jiska lavi. Jiska lè misye ale. Tout tan misye pa ale la, pa gen anyen k ap debloke peyi Dayiti. Nou bloke. Ayi, n al devan, n al devan nou machann, nou mande yon machann, ou manje 20 dola, li di 35, 60, 50 dola, ou pa ka di l non, paske li pa ka chè. Ok? Ok. Enben nou fini. Mèsi bokou. Ariel p ap regle anyen nan tèt peyi a. Depi Ariel parèt la, nou gentan wè l p ap regle anyen. Ariel se yon enkonpetan. Ariel se yon granmoun 72 an, yon granmoun k ap kale kò l ki vin kale wè, se yon granmoun k ap chache kòb antèman l pou l mete sou kote. Ariel pa vin regle anyen nan tèt peyi Dayiti. Dayè, nan moman n ap viv la, Ariel monte, li monte gaz, li monte. Ariel te jwenn goud la a yon pri, li monte l a yon pri. Kounye a la, nan moman n ap pale la, nou pa ka achte anyen. Ariel fò nan kidnapping, nan touye prezidan sèlman. Depi aprè lanmò Jovenel, Ariel pa, Ariel monte nan tèt yon peyi, se kriz sou kriz, se e watè sèlman nou rete pou nou manje. Men, nou menm nou di, pèp ayisyen, nou se jèn gason, nou gen fòs, nou gen kouraj, grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo. Aswè a dechoukay ki gen nan Pòtoprens, toujou pou 62, laba. Ou pa ka al travay, dechoukay, ok, sa va. Epi mwen menm m te Sa n ap gade la, nou wè, sa se Dèlma 60 toujou. Nou wè bagay la pa piti. Ok. Sa kite barikad dèyè, sa n pa gen non. Sa kite barikad dèyè. Sa kite barikad dèyè. Sa pa gen non. Kòman, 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 kòman ou twouve ou pa pale? Ok.